nan twa ti mesye m te rankontre yo, sa k te chita nan mitan an. Ti gason an, li wè kiyès? E pa mawozo a non. Pa di m ou gentan. Non pitit, son ti randevou m bay la. Oh oh, gentan kisa? Son ti randevou m bay. Poukisa? Non men, konnen m pa konsa pitit. Son ti randevou m bay pitit. Son ti randevou m bay. Talè y ap vin kote m. Li di l ap vin yon moun tou pitit. Sa w di m la piga e ti bagay mawozo m te kwaze vin fè m kanpe pèdi tan non. Pa bagay konsa. Vin yon ti mawozo poukisa la? Baz, wè, solèy la tèlman cho men, m fè mache kout gari men. Yo, kona k fè sa baz? E, ou wè, ou pa wè ti look bagay sa. Lè m te konn tache sa konsa. Baz, fò ban m ti chemiz la, pa ba w m te ba w lòt, fò ban mwen. M prete yon bagay ou pran l non baz, fò ban m. Si te gen moun la, sa w t ap di? Ah, baz, ou ta fò. Ou ta fò, ou pa t ap janm di sa fò mwen. Kounya la papa, m gon randevou men. Jènjan. Li sonje ti fanm, li te wè, sa te blaze m nan, sa te blaze m nan. Ti fanm lan li t ap, lè m te konn. Sa m te koze avè l la? Ki bon ou te koze? Kiyès? Ti fanm nwa. Wè m gon randevou la baz. Wè randevou sa baz, wè ban mwen. M telefòn sou men men. Wè lè a prèske rive. Wè lè a gentan rive, nou prale baz. Wè nou fè menm kaka baz. M di w, m jènjan wi. M jènjan kounya? M jènjan wi. Baz, ban m di w. M jwenn yon ti liv nan koridò. Womantik, damou. Love, wè baz, wè tout sa m di, wè tout sa m di, w ap vire. Tout sa m di nèt w ap vire. Vire yo. Bonswa. Yo fè sòt konsa bonswa w ap vire, kijan w fè vire? Yon nèg sòt. Mwen menm m twò jènjan kòmsi m ka annik pale avè yo tou menm avè m. Yon pwoblèm sa m genyen, m pa ta vle sa. Ou pa ta vle sa? Ann ale. Non, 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 nou pa, nou di nou. Non, ba pou m. Wè baz, wè m toujou sa, wè depi w fè tete baz, wè m ap. Wè baz, m ap tou bon sou li, m te mande bonswa sèlman. Ok baz. Yon bagay nan tèt mwen. Sa fè m ta gon je pase men, men sou men, wouch. Ap tou bon sou li chè, yon fwa. Gade plezi. Wi, wè baz, wè, wè baz. M ap annik pale li tou bon. Bout bagay cheri, se sa m di w baz. Oh, mwen konnen, pa konn bagay sa pitit. Monchè, ou fè pèdi tan m vin la pou ou deja wè fè m kanpe la deja. Epi ok. Big man, big man. Mwen byen, wi. Wi, ou menm? Oh, wow. Ou manje? Kisa w manje? Kisa w manje tou, cheri? Kisa w manje? Ah, ou konnen mwen manje spaghetti. Ba ou konnen bagay sa yo m piti. Ou menm, sa w manje? Ou te byen dòmi yè swa? Wi, m te byen dòmi yè swa. Sa m te manje? M te manje. M te manje. Sa m te manje maten? M te manje bannann. Sa m te manje? Bannann. M te manje bannann. Ah, ok, ok, ok. Wow. An palan de sa, ki laj ou genyen? Oh, dat m pa janm konn laj ou, cheri. Oh non, m pa konnen. Ze a? Oh, 19 an m gen, cheri. Ki laj ou menm? 19 an. Paske 19 an m gen. Ou konnen m sot, 19 an m gen. E sa, man. M gen 91 an. Ah wi, sa, mwen. 91 an? An sove. Ey, m ap fini, wi. M tande, fon ti chita pou n pale toujou, fon ti chita n pale toujou. Paske depi lè m konnen w, mwen, avan ou deja fè m pran, fon ti chita n pale toujou. Avan ou fè m pran w deja, kibò sa, men kounya w fè m pèdi tan. Non. Ou pa konn konbyen tan moun ap fè m pèdi tan. Oh, di sa, konbyen pa fè pou kontan, ou gen manje w te ban, ak te ban m pa konnen. Mwen renmen w wè sa, w a yon bann jènjan. M ta bon. An bon, tann lè w gen moun jènjan, w a jènjan. M pa, medam. Mwen m ale, ou mò damou, m ap tann ou deyò a. Yo pa abitye a gwo mo yo menm menm non mesye. Oh, men sa, kounye a m fè ti kè w fache. Fè m si, fè m si, wè m ka kraze tout figi misye. ti pwen bay. Woy! E ou menm wi baz, e ou te di m konsa, pou m vire tout, pou di manje bannann ak. Ou enbesil, ou enbesil. Pou di nan ban ze. Gad yon nèg enbesil, mesye, lè m di vire tout bagay, pa sa non w ap di men, gad yon nèg sòt mesye. Non, pwochèn fwa m p ap fè sa. Pa manyen m, papa, pa manyen m. M bon sou ou. M bon sou ou. Gad ki mesye, mesye.